Que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous. Anpil moun se dènye tan ap pale de jèn pastè sa ki li menm rive fè yon videyo ki vin viral sou tout rezo sosyo yo. Mwen konnen ou wè videyo sa pa vre? Ebyen si ou pako wèl m envite w al gade l. Men an pasan, ann fè yon ti pale de jèn pastè sa. Ebyen, jèn pastè sa li menm ki gen non li, vrè non li, ki se Josier Pierre, ebyen li menm te arive fè yon videyo viral kote videyo sa t ap pibliye sou tout rezo sosyo yo, kote pastè sa li menm li t ap preche. Ebyen nou konnen anpil moun te etone paske yo te sezi wè yon jèn timoun konsa ebyen t ap preche lapawòl Bondye konsa. Men pou yo menm se t on timoun. Se vre tout moun ap pale, nou ka wè sa, men gen yon bagay, pandan ke moun yo ap gade videyo a, ebyen yo pa rann kont de sa. Ebyen jèn gason sa li menm n ap gade la, se pa yon timoun, se sa fè mwen di nou jèn gason. Ebyen se yon jèn gason, ebyen madam mesye ki soufri yon maladi. Se vre mwen konnen, si nou te konnen se yon maladi li soufri, sa t ap pran nou plis lapèn. Olye ke nou t ap kontan pou mesaj l ap fè pase yo. Nou t ap santi sa touche nou anpil, mwen konnen sa, paske mwen konnen Ayisyen parèy mwen yo vrèman sansib menm jan mwen sansib anpil. Nou gen kè nan men, se sa k fè nou konnen sa t ap touche w anpil, anpil, ebyen si ou te konnen Jennonm sa a li menm se yon maladi li soufri ki koz li nan gwosè sa. Ebyen, kite m fon ti pale avè w. Rete la. Ou te wè videyo jennonm sa pa vre? Mwen panse kanmenm ou te wè l. Ebyen, kisa k te vin nan tèt ou avan? Ou te di, Wow, gad on timoun k ap pote yon si bèl pawòl konsa. Men, rete la, èske w te konnen se te yon jèn gason? Èske w te konnen se pa yon timoun? Ebyen se sa nou vin pale w nan videyo jodi a. Anvan nou kontinye, n ap mande w pou abòne a chanèl la, peze klòch notifikasyon an, yon fason pou pa rate okenn nan videyo n ap gen pou n lage yo. Ebyen kijan w ap fè sa? W ap voye je w anba sou YouTube, w ap wè s'abonner, w ap klike sou li. Apre sa w ap wè yon ti klòch, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Ebyen si w sou Facebook, Ebyen w ap wè anlè make s'abonner, w ap klike sou li. Ebyen w ap klike sou ti klòch la, se yon fason a chak fwa nou lage yon nouvèl videyo pou ka premye moun YouTube ap voye avèti sa. Ebyen madam mesye, lè m te wè videyo sa t ap sikile, ebyen mwen te delege ekip Tripotay 24 la, nou konprann, pou te al mennen yon envestigasyon, ebyen nan zòn kote e jèn gason sa rete a. Ebyen lè nou rive, kisa moun nan zòn nan rapòte nou? Ebyen frè José Pierre, ebyen li menm ki se yon pastè, ebyen jan tout moun ka wè l sou rezo sosyo a, ki t ap preche, ou konprann, nan yon legliz, nan yon konvansyon, ebyen lè nou rive, ebyen daprè sa yo rapòte nou, ebyen jèn gason sa li menm, se yon jèn gason ki fè yon gran karyè. Deja, li etidye dwa, se yon avoka, avèk tou li etidye tewoloji, ki vin koz l ap preche paske li se yon pastè jodi a. Ebyen jèn gason sa li menm, madam, mesye, se yon jèn gason ki gen plis pase 30 lane sou tèt li. Èske nou konprann? Daprè sa moun bò lakay li rapòte nou, nèg sa, ebyen sitwayen sa li menm, ebyen li gen plis pase 30 lane e li gen plis pase 20 tan l ap preche, ebyen lè yo te dekouvri ke lakay li, li fè maladi sa. Ebyen, jèn gason sa, jan nou di w la, li gen plis pase 30 an depi li egziste, madam, mesye, se pa yon timoun jan nou tout ka wè l la, paske tout moun te panse se yon timoun 10, 9 an, 9 an, 10 an, ebyen non, madam, mesye, se yon jèn gason ki gen plis pase 30 lane sou tèt li. Wi, n ap di w, jèn gason sa li menm li soufri yon maladi. Men rete nan fen videyo a, n ap di w ki maladi li soufri nan fen videyo a. Menm jan an Afrik gen gran P, gen gran M, gen gran C. Kisa sa yo vle di pou ou lè ou wè gran P? M panse ou konnen gran P, tout moun sou rezo sosyo depi w konn parèt sou Facebook w ap konnen kiyès ki gran P a. Ebyen gen gran M tou an Afrik, gen gran C an Afrik. Ebyen se yon seri de moun ki soufri yon maladi ki pèmèt ke nan laj yo, yo pa grandi ase pa rapò a laj yo. yo pa grandi ase. Èske ou konprann mwen? Wi, ti moun sa yo, yo soufri yon seri de maladi ki pèmèt yo pa grandi, yo pa devlope. Menm si y ap pran laj, chak jou k ap pase, se laj y ap pran, men moun sa yo pa janm devlope. Men mantalman yo devlope. Ebyen se sa k fè ou ka wè, ebyen jèn gason sa a, ebyen li menm ki gen aparans timoun sa a, yon timoun dizan, ka ap pase yon mesaj konsa. Mwen panse si w te entèlijan, ou t ap gentan wè timoun, li pa yon timoun. Eskize mwa, ou t ap gentan wè li pa yon timoun paske gon jan, gon karans li pote, gon espresyon vizaj, ebyen jèn gason sa li menm li pote, gen yon jan ou wè l kanpe, ebyen tout stil li ou gentan wè li gentan, se yon moun ki gen esperyans. Se pa yon moun konsa konsa. Ebyen m panse ou t ap gentan wè non, li pa timoun. Mwen menm ki gen je nan tèt mwen, ou konprann, ki pa gade menm jan ak tout moun, lè m te wè videyo sa t ap fè, ou konprann, la une sou rezo sosyo, mwen te gentan di, hum, se pa yon timoun, se yon moun ki soufri yon maladi. Poukisa mwen te di sa? Se paske gon jan m t ap gade l, ou konprann, gon jan mwen t ap gade l, ebyen mwen wè li gon karans granmoun. Tout aksyon li moutre w se yon moun ki fè eksperyans e anpil eksperyans deja nan sa l ap fè a. Se premye fwa nou wè li parèt, men se pa premye fwa, se yon moun ki gon karyè plis pase 20 tan nan sa l ap fè a. Èske nou konprann? Se yon moun ki gen plis pase 20 tan k ap preche, daprè sa moun lakay li oubyen bò lakay li rapòte nou. Ou konprann? Men, li fasil pou nou te wè sa, paske gon jan n ap gade, misye ap pran mouchwa, rale mouchwa, epi kage tèt li yon jan, epi siye vizaj li yon jan, fòk nou te wè se yon pastè, konprann, ki gen esperyans nan sa l ap fè a. Ebyen madam mesye, jan nou te di w nan fen videyo a, ebyen nou te di w nan fen videyo sa, nou pral di w ki maladi jèn gason sa li menm li soufri ki koz li pa grandi, li pa devlope, madam mesye, ki koz nou wè li gen aparans timoun sa. Ebyen, se yon maladi li soufri jan nou te di w la, ebyen maladi sa li menm li rele Progeria. Progeria se yon maladi ke lè timoun nan fè l, li pèmèt li pa devlope jan li ta dwe devlope. Wi madam mesye, jan nou te di w la, jèn gason sa li menm li soufri yon maladi ki rele progeria, ebyen se yon maladi li menm ki pèmèt timoun nan pa grandi pandan nesans li. Ebyen mèsi paske ou te rete nan fen videyo a, ebyen nou remèsye w anpil anpil, n ap mande w pou kite yon like sou videyo a paske se sèl mwayen ou ka pèmèt nou kontinye travay n ap fè a paske w ap moutre nou ou ankouraje travay n ap fè a. N ap di tout moun babay babay, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo.